papa. Bebe, m pa renmen sa non men. Ou la ou plede pran enèji m men, anyen ou pa janm ban m pou m bwè. Ou wè l fè sans? Maten, midi e swa w ap sakaje m wi men. Ou prèske kraze kabann nan. Mwen menm ki fè aksyon sa? Manti m ap fè sou? M pa wè lòt moun la, petèt m ta di e manti m ap fè. Sa ka rive w fè manti tou wi. Aswè a m p ap ba w anyen menm non manman. A m ap pale avè w la, w ap frape ba ou nan figi m menn. Ou wè l fè sans? Kòman w ap frape ba mwen nan figi m la menm? San diksyon baby menn. Oh shit. Kèt pa fè m bagay konsa menm. M konsa la al lave tèt ou mèt la. Ban m kòb la m al lave l bebe. E sa pou fè? Bon kòb la al lave l. Yo di m nan vòlè. M pa mèt peyi a non. Yo di m nan kase kòb. W ap pran enèji m epi w pap ban m. Oh, m fout di w non men ou la, ou la, ou la. Oh, oh. Ey, sa gen la? Jodi a m pa gen fatra pou al jete non mèt la. M ap damou. Kote sa kado a moman pou m te damou? Sa w genyen? Manzè chita devan m lan la menm li t ap grate tèt li. A m pa gen bagay sa pou m di w tou mèt la. Oh, bon e pa nonm li ye l ap grate tèt la? M konn al jete fatra avè w, m pa t non la. Non, sa w genyen e pa bon ou ye, m ta dwa kriye anmwey. M mande sa m genyen. Men pwoblèm nan. Men pwoblèm nan. Men pwoblèm nan. Ah, patwon an pase mizè vre wi. Si m ap pase mizè. Li gen. Papa. Bon isit ki te nèg. Koze k gen isit.